Se tankou se yon pwa lou ki, m te ka di, ki sou nou, ki sou nanm tout Ayisyen. Kòmsi eta peyi an, jan peyi a kanpe a, jan karikati peyi a, jan karikati, jan fòm figi peyi a baskile nan devan nou an, se kòman nou ka mete men ladan l pou karikati machwè peyi a rekanpe ankò. Franchman, ou imajine w, e m ta renmen ke ou rele lòt zanmi, lòt fanmi, paske gen bagay m pral pataje ansanm avèk nou ke m pa jamè, jamè ditou pataje l a okenn moun, m pa menm mansyone l menm, tèlman sa vrèman fè m mal. Gen bagay ki tèlman fè m mal jisko nanm, m rete silans sou li, m pa janm pataje l, m pa jamè pataje l. E jan peyi a ap dewoule, m kapab di ke, bon, grâce soit rendue à Dieu, grâce soit rendue à Dieu, but si n te kapab di l konsa, nou se yon viktim de peyi a, ok? E kote ke yo met kay nou tèt anba, ok? Yo mete kay nou tèt anba. Sa vle di ke byen prive nou, byen prive nou vandalize, ok? Byen prive nou vandalize. Se ke se youn nan rezon ki fè ke mwen santi fòk mwen, kòmsi fòk mwen sòti sa ke mwen resanti. Fòk mwen fè sòti sa ke mwen resanti. Tout fristrasyon e tout penn osi, m santi fòk m ta fè yo sòti. E se youn nan rezon ki fè ke mwen ta renmen ke nou menm tou ki gen yon lide oubyen ki gen yon fristrasyon ke nou ta renmen fè resòti, m ta renmen ke nou monte. Nou mèt monte epi pataje l, ok? Monte epi pataje. Pa bliye envite nou pou aswè a. Se Doktè Cadet Francy. M ap mande w pou kapab pataje live la avèk yon lòt, paske sa nou pral fè aswè a, se yon bagay ki vrèman e de nouvo. E pa rapò a jan m konn monte, mwen chante, mwen adore, swa m bay yon priyè pwofetik, oubyen tou, jan Bondye konn itilize m. But aswè a, ankò yon fwa, jan m di nou, se tankou yon fristrasyon ke mwen vle fè pase, ok? Yon fristrasyon ke mwen vle fè pase, but nan yon bon jan sans, ok? Nan yon bon jan sans, pa nan yon move sans, ok? Pa dan la vyolans, ok, ni pa jouman, ok? Tout sa ke mwen resanti, se m ta renmen ke lè lòt nasyon ap pale de peyi yo, e ke jan yo fyè pou yo pale de peyi yo, jan yo fyè pou yo montre e de zandwa nan peyi yo ke ki te kapab petèt enterese moun, m ta renmen ke peyi pa m nan konsa tou, ki se Ayiti, amen, e ke m santi ke gen yon van, yon gran van de delivrans ki ap soufle, amen, sou Ayiti, e n ap priye, n ap rete nan lapriyè pou Bondye kapab mennen van de delivrans sa o bon pò, non pa pou l kanpe nan wout, paske anpil fwa, anpil fwa gen van de delivrans ki soufle sou Ayiti, epi tou apre sa, yo dewoute. Amen, yo dewoute, jan van de delivrans sa yo dewoute. Men se pou sa n ap priye Bondye pou van de delivrans sa k ap soufle sou Ayiti a, pou l pa dewoute, pou l pa dewoute. Sa nou pral pataje, sa nou pral pataje ansanm avèk nou, se ke fristrasyon ke mwen te genyen, se byen mwen ki Ayiti e ke nòmalman yo vandalize li, e se pa sèlman mwen menm. Gen yon pakèt bann vwazinaj ki otou de kay mwen e an Ayiti, e yo vandalize mezon yo tou, e moun yo oblije nan kouri, nan kache. Ki, m te kapab di, ki fè yon gran enpak, ki fè yon gran enpak sou lavi e moun ki pa nan peyi a, kòmsi pa Ayiti, li fè yon enpak sou nou menm. Li fè yon enpak sou nou menm, paske ou toujou ap panse ke si gen yon kouri ou gon kote pou al kache, oubyen si gon lè w bouke ou al pran yon repo, men pandan se tan kounye a la, ou bouke pa gen repo. Ou bouke se kontinye, ou bouke se lage l cha a, kontinye, kontinye jiskaske ou pa kapab ankò. An verite, 3 fwa genyen, gen de moun ki panse ke yon jou y ap retounen nan peyi yo. E poutan yo pa gen tan. An nou pran egzanp Kasayòl. Li te gen dwa panse ke yon jou li gen pou l retounen nan peyi l. Men pandan se tan, li pa gen tan. Li pa gen tan. Li pa gen tan paske li fè vwèl pou peyi san chapo. Kidonk, m kapab di w gen anpil moun k ap soufri, ki ta renmen, ki ta renmen vrèman retounen nan peyi yo, ki ta renmen al rale yon souf nan peyi yo. Pou byen di w, m kapab di nan bò zòn pa mari m, e si moun sa yo te gen bezwen fè kòmsi yon plaj familyal bò lanmè, yo t ap fè l e t ap refè l ankò. E yo genyen l. Yo gen pwòp plaj pa yo an Ayiti. Yo gen pwòp plaj pa yo an Ayiti. Èske w konprann? Men pandan se tan, malgre yo gen pwòp plaj pa yo an Ayiti, yo pa ka fè anyen ladan l. Yo pa ka fè anyen. Yo pa ka fè anyen. Poukisa? Akoz de konjonkti peyi a. E se yon bèl zòn. Lè w ap pale de Mòl Sen Nikola, se yon trè bèl zòn. M te kapab di se yon zòn touristik osi. Yon trè bèl zòn li ye. Trè, trè bèl zòn. Lè w fin monte yon mòn, epi anba platon an, epi w ap gade lanmè a, yon trè, trè bèl zòn ki te kapab atire touris e ki te kapab rantre lajan e ki te kapab bay yon pakèt moun travay, ki te kapab bay yon pakèt moun travay, san ke nou pa oblije al kache nan yon peyi etranje. Èske w konprann? Èske w konprann? But, li oblije gaspiye, l ap gaspiye. Tout zòn sa yo se gaspiye y ap gaspiye. Gen de teren ki vid. Te konn gen ti kabrit, ti bèf, gwo bèf sou teren sa yo. E m kapab di w tout pati an disparisyon. Tout pati an disparisyon pou ki sa? Paske pa gen yon estrikti kote ke ki ankouraje moun yo fè devlopman nan zòn nan. Paske si w kanpe ou vin fè yon devlopman nan yon zòn, ou kòmanse l, ou p ap ka fini l vrèman. Pou ki sa? Paske gen yon pakèt blokis ki pral kanpe sou wout ou. Yon fwa ke ou kòmanse pa fè yon bagay nan zòn ou, yo gentan mete nan lide yo, se kòmsi ou gen bezwen pou majistra, ou gen bezwen pou depite, oubyen ou bezwen pou chèf seksyon nan zòn nan. Men poutan ou pa gen bezwen tout bagay sa yo. Ou pa gen bezwen pou yon lidè, menm jan ti pit lan di, ou pa gen bezwen pou yon lidè nan zòn lakay ou pou fè yon bagay ki byen. Epi ankò, sa ki konn fwase nou, sa ki konn fè nou plis mal la, se lè youn vle fè yon bagay ki byen pou peyi an, epi lòt lan menm li la pou li brize l. Li la pou li kraze l. Li la pou l demoli l jis pou l kapab pase pye sou efò ke w ap fè a. Jis kapab pase pye sou travay ou a pou l montre travay ou a pa anyen. Li lè li tan pou nou kite jan de abitid sa yo, jan de mœurs sa yo, Paske li p ap apòte nou anyen, li p ap arive nou a okenn kote. A okenn kote absoliman. A okenn kote. Ou imajine tankou yon zòn, tankou zòn Mòl Sen Nikola, Bonbadopolis, se de zòn yo ki trè, trè, trè rekile. Men pandan se tan ki gen de bèl peyizaj e ke nou ka fè yon pakèt bagay ladan yo. E se richès peyi an k ap gaspiye. An verite, twa fwa, mwen m toujou di sa. An verite, twa fwa, si nou tout te mete tèt nou ansanm, e si nou tout te konnen valè peyi nou an, jan anblèm nan di, libète, egalite, fratènite, libète, egalite, fratènite. Si vrèman te gen libète, epi te gen egalite, epi te gen fratènite a, an verite, se, m te kapab di, se kankou de, dayè, Ayiti, se yon nasyon wayal. Se yon nasyon wayal li ye. Nòmalman, nou t ap viv dan legalite, pa t ap genyen youn ap gade youn pi wo oubyen pi ba. T ap gen egalite, fratènite. La fratènite, ou t ap genyen kote ke gon amoni antre frè e sè, p ap gen divizyon. Se pou nou chèche rasin divizyon sa ki vin divize nou an. Why? Why nou divize nan tout sans? E divizyon li kòmanse menm anndan fanmi yo. Divizyon kòmanse depi anndan fanmi. Depi anndan fanmi yo, divizyon kòmanse. Pa al wè ke divizyon se lòske, divizyon se sèlman lòske gen de politisyen k ap batay pou pouvwa. Non, se pa la l kòmanse. Divizyon pa kòmanse la. Divizyon pa kòmanse lè de politisyen ap batay pou pouvwa. Men divizyon li kòmanse depi nan fanmi. Depi nan la fanmi, divizyon kòmanse. Depi nan la fanmi, divizyon kòmanse. Depi nan fanmi lan, divizyon an kòmanse. Kote ou pral wè ke se plis papa ki gen dwa sou timoun pou pale ansanm avèk yo. Si se manman ki pale a timoun, timoun nan p ap tande. Divizyon kòmanse la. Oubyen ankò frè avèk sè, frè avèk sè yo pa ka ini yo. Menm frè, menm sè, kòmsi menm manman, menm papa, soti nan menm vant. Soti nan menm vant, yo pa kapab ini yo. Gon kesyon de jalouzi. Gon kesyon de jalouzi, gon kesyon de hèn. Gon kesyon de jalouzi avèk hèn ki ranpare moun yo. Kidonk divizyon an, li kòmanse depi dan la fami. E ankò plis, kote ke paran gen dwa renmen timoun sa plis ke lòt la, sa vin pèmèt ke vin gon jalouzi. Pral divizyon an kòmanse depi dan la fami. Divizyon kòmanse dan la fami. Epi k ap pwolonje ale toujou, jis li rive nan gouvèneman. Jis li rive nan gouvèneman. E se la ou pral wè, paske pa bliye, mwen raple mwen, mwen te nan yon moman entim avèk le Seigneur, e ke ou konnen, la parole de Dieu di nou, le Saint-Esprit, li se yon ansenyan, li va ansenye nou tout sa nou pa konnen. Li la pou l ansenye nou. Ebyen, Sentespri te ansenye m yon bagay ki te trè, trè, trè fò. M pral voye demann lan bay Doktè Cadet pou m gade si l te kapab monte. Ban m yon ti moman, timoun. Oh. Genlè se li k pou voye demann pou mwen wi la. Kòman pou m fè sa? Find your guest, start.